Foto sa yo n ap gade a, se yon chyen polis ki mouri nan yon operasyon. Yo rele chyen sa yo K9. Chyen an mouri nan operasyon epi gade jan yo fè antèman pou chyen an. Gade yon bèl fineray yo fè pou chyen an. Anpil moun tris, moun yo al kòmsi al bo chyen an. Gade jan yo byen adore chyen an. Lè m ap gade imaj sa yo, epi sa fè m panse de peyi m. Nan peyi etranje, menm chyen jwenn fineray, menm chyen jwenn antèman. Pandansetan nan peyi m, se chen k ap manje kò moun. Lè bandi yo fin touye yon inosan, fin vide bal sou moun, yo lage yo sou pil fatra, se chen k ap manje kò yo. Lè pnh la fin livre kèk polisye bay bandi pou bandi simaye a bal, yo lage kò yo kèk kote, se chyen k ap manje kò yo. Nou an 2023, menm chyen gen plis valè ke nou menm an Ayiti. E nou menm, kisa n ap fè de sa? Nou plis fokis sou kanaval. Nou plis fokis sou pwogram Biden, nou plis fokis sou kite peyi a. Pandansetan, nou pa gon peyi. Nou gon peyi ki fin kraze. Nou gen yon konsyans ki rele Ariel Henry, ki p ap fè anyen bon pou peyi a. Ki ap fin kraze peyi a nèt ak pil gang li yo. Men nou menm nou rete kè pòpòz. Blan si tèlman konnen nou, li konn kijan pou l fè nou rete koul. Nou pa gen prezidan, nou pa gen premye minis, nou pa gen senatè, nou pa gen depite, nou pa gen majistra, nou pa gen anyen. Nou pa gen yon lame. Sèl polisye yo nou genyen, detanzantan pnh la ap livre yo bay bandi pou bandi touye yo. Kisa sa di nou? Sa pa di nou anyen? Nou panse nou tout ap ka pati? Nou tout chita la ap tann kilè pou n pati pou n kite peyi a. Franchman.